Wè, e bonswa tout moun. E jodi a se samdi ki se 30, ok, novanm 2024. Se avèk anpil plezi ke nou la aswè a pou nou kapab kontinye avèk seyans entèvyou ke nou te gen avèk patisipan yo. Lè nou pale de patisipan, e moun k ap gen pou patisipe nan premyè edisyon konkou chante Union Stars lan, m kapab di, e nou pral resevwa yo sou plato radyo an la. Men jis avan, nou gen Dave avèk nou. Nou salye Dave. Kòman nou ye Dave? Kòman Jòdani ye? Èske nou anfòm? Nou salye tout oditè, oditris ki branche nan lè sa a. Yeah, poze, sa k ap fèt? M espere ke nèg anfòm. E pwofite salye Jordan ki sou plato an la. E nou konnen se nan kad premyè edisyon Union Stars ke nou reyini aswè a la. E byen ke n ap fè, se nou nan kad kontinite a resevwa atis yo k ap bay nou ti vwa sa yo prepare pou oditè yo. Anfèt, la, nou pral fè kontinite an, byen ke nou deja sou plas. Yes. Antouka, jan ke n di l la, konpetisyon k ap gen pou demare le 7 desanm k ap vini la a, yon konpetisyon m kapab di ki deja anonse lè koulè, paske nou gen patisipan yo ki trè motive e nou gen anpil fanatik tou k ap rete tann konkou a. Se jou a, gen moun ki di m se jou a ki ap tann. Nou panse ke se pral yon bèl afè pou staff Radio Union an, paske ki chwazi mete aktivite sa sou pye, menm jan ke nou konnen gen lòt radyo ki fè l, Radyo Vwa Gwo Mòn fè l, Plas o Talan, e mwen fè l nan radyo Fransik ki se Espas o Jèn. Men esansyèl lan la se Radyo Inyon ki an valè, nou oblije mete tout bagay an valè pou Radyo Inyon. E m panse ke Dave, e nou pral resevwa premye atis ki sou plato a, men jis avan si w ap ajoute yon bagay, gentan ajoute l paske atis yo gentan andeyò a l ap tann nou pou nou ka ale pi rapid. Wè, e jan ke w sot di an poze, donk majorite oditè oubyen fans Union FM konnen ke debi an se pou le 7 desanm 2024 lan la e n ap mete fen le 5 janvye 2025. Donk, bagay yo deja oko e m panse ke nou deja toutafè nou deja an plas e n ap tann jou an, byen evidan ke jou an prèske rive. Sa vle di rete, Sa vle di samdi, samdi lè konsa, m panse ke tout bagay ap deja lage. N ap frape an granmoun, an granmoun. Nèg yo konn sa deyò deja, byen ke bagay lan deja fè meli melo deyò a. Pa pale fò, pa pale fò. Yeah, yeah. Anfèt, ann fè kontinite an, Jòd. Ok, nou pral resevwa premye patisipan la ki deja sou plato a. Li se yon bèl demwazèl, yon joli demwazèl, li boure avèk talan. Men li te ofri tèt li nan konkou a, m poko tande l ap chante. Men m panse ke aswè a nou pral gen onè pou nou resevwa l. Sèl sa m konnen, l se yon animatris, m konn tande l nan radyo. Men li avèk nou aswè a. Elle répond au nom de Nerline Gédéon. Nerline Gédéon, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato Union Stars lan pou aswè a. Kòman nou ye? Bonsoir Jonas, bonsoir tout oditè, oditris Radio Union. Spesyalman bonsoir Widner Gédéon, bonsoir e tout staff radyo a e bonsoir tout e patisipan ki prezan ni sa ki pa prezan. Ok. Bon, Nerline, etan ke ou se yon avèg, ou ofri tèt ou, paske yon avèg gen plas li nan sosyete a. Menm jan Williamson nan konkou a, li toujou patisipe nan tout konkou li genyen. E li konn dezyèm. Men misye di li genlè pafwa gon yon malchans pou premye a, men li toujou dezyèm oubyen twazyèm. E Nerline, kisa sa vle di pou ou patisipe nan premyè edisyon Union Stars pou ane a? Bon, nòmalman pou mwen menm, se yon fyète pou mwen difè ke mwen se yon non vwayan e Bondye fè m kado priyorite ak tout chans mwen pou m kapab prezan nan gran gran konkou sa ki òganize pa Radio Union. E rèv mwen pou konkou a se gagnant. Gagnant. Antouka, medam mesye m panse ke konpetisyon an la e chak grenn moun ki vini la ki bay tèt yo, e Dave, yo pa bay li san rezon. Chak moun, yon moun pa ka nan yon konpetisyon vini san objektif. E Nerline deja di l, rèv li nan konkou a se gagnant. Ok? Antouka, gen premye, dezyèm, twazyèm, lè ou di gagnant lan, moun sa yo se ganyan oubyen gagnant tou. Se ki pozisyon, se ki prim ou bezwen pran nan konpetisyon sa? Bon, an reyalite, bon. W ap leve gwo lo a oubyen? Egzakteman. Ok, sa vle di se chanpyòn. Antouka, e moun yo tande chanpyòn nan, kounye a la l rete a ou menm Nerline, pou moun k ap tande la yo, pa panse Nerline sou presyon. W ap ba moun yo yon ti vwa pandan yon minit, epi pou nou kapab fè moun yo konnen e plis de Nerline, kiyès ki Nerline nan, paske ou sou plato a la, ba moun yo yon ti vwa, vwa sèch, nou pa bezwen konplike lè choz. Nerline. Bon, ekskize m avan, e menm lè ke vokal la pa tèlman nòmal, men m ap lanse yon ti bagay tou piti. Ok, moun yo prè pou tande w e pou gade w tou. Mwen menm tou m ap tande la. Mari solèy la k ap benyen, yon kanaval koulè melanje. Mwen di mèsi pou de grenn je m, pou kè m ki nan mitan kò m ki p ap janm bouke renmen. Mèsi pou men m ki karese Nerline, Nerline, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, Nerline. Nerline, mèsi, mèsi, mèsi. Bon avèg wi. Ou wè konpetisyon sa? M p ap pale. Mwen menm, m la pou m swiv papa paske m santi gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ou genlè pa wè sa k fèt la la, on ti moute desann. Talè, zanmi, moun nan p ap vin la pou granmesi non frè m. Antouka Nerline, se ki mo dankourajman w ap kite pou staff ki òganize konkou sa, egalman tout fanatik ou yo? Yon mesaj. Bon, e sa ke m swete pou nòmalman e dirèkteman e staff Radio Union an, staff konkou Union Stars la, e bon travay e sa vrèman fè m plezi paske sa fè lontan mwen anvi patisipe nan yon konkou, konkou ou pa t jwenn chans, men m pa t ko jwenn chans mwen, men atravè Radio Union e sa posib pou mwen, mwen di mèsi. Merci merci anpil ke Bondye beni nou ke Bondye pwoteje nou nan bon travay sa nap fè nan kominote Gwomòn. Ok on ti bizou on ti bizou pou fans ou yo. Mwah. Antouka Nerline nap kwaze nan weekend kap vini. Wi. Merci deja nou swete a Nerline bon travay nan konpetisyon sa. E nou salye tout moun kap swiv nou live la anpil respè pou tout moun pou tout entènot nou yo e nou panse ke ok. Nou panse ke se te premye atis ke nou sot resevwa, ki se Nerline, ki se yon avèg, ki nan konpetisyon an, nou sot tande l, nou sot tande l gen bèl vwa, e l gen talan. Nou panse ke Didier Jordany, n ap pran yon kout poz pou nou kapab resevwa dezyèm atis la. Ok, mèsi DJ Jordany ki ap fè manèv teknik yo. E m panse Dave se pral dezyèm patisipan ke nou pral resevwa la. Wi, nou gen yon bèl black avèk nou. Li rele Mira Chideline. Chideline. Se li menm ke m pral resevwa sou plato an la. Chideline, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w. Ou se dezyèm atis ke n ap resevwa sou plato an pou jodi an. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Tout bagay anfòm? Wi. Ok, nou panse ke kanbyen menm ane sa ou patisipe nan premyè edisyon Union Stars, kisa sa vle di pou ou? M pa konnen. Ou pa konn sa l vle di pou ou, tou senpleman ou pot tèt ou? Alò, alò nou kapab di ki santiman oubyen kisa ou resanti lefèt ke ou patisipe ansanm avèk nou pou la premyè fwa? Kòman? Ok, kisa ki pèmèt ou vin nan konkou sa, pou pi klè? Objektif lan. Paske lè m toujou ap chante lakay la epi m di konsa m konn chante, sa fè m pa chache yon bagay pou m al chante epi m tande m pa t menm la menm epi yon moun ki te enskri m. Yon moun ki te enskri w. Pandan moun nan enskri w la, ou vin fè eksperyans sa a, se ki rèv ou e nan konpetisyon sa a? M ta renmen pou m ta rive premye ou dezyèm. Ok, sa vle di tout moun ki vin la, se vin pran mago a, se sa? Antouka pa gen pwoblèm, gwo lo a. E nou konnen premye a se 10,000 dola, dezyèm nan se 5,000 dola, twazyèm nan se 3,000 dola, men gen lòt bagay k ap gen pou fèt la, m pa bezwen di yo la, Jordan. Ti detay yo san konte. Non, gen bagay se sipriz. M pa bezwen di yo la, m panse ke e moun yo ap gen pou konnen tout sa k ap gen pou dewoule, kòman dewoulman konkou ap ye. Antouka Mira, e ba moun yo yon ti vokal, tout fanatik ou yo k ap tande w la, ba yo yon ti vokal pandan yon ti kras tan. Yon bagay m pa ka konprann nan relasyon, e ya. Y ap di yo renmen w men yo nan tout sa k pa bon. Lè w la avè yo pa fè anyen pou fè w plezi. E yo vle pran lari lè yo wè yo pèdi w tout bon. Mwen sèmante w pa fè m mache non kou sa pa pase kanpe. Oh yeah. Men mèsi, mèsi, mèsi Mira, mèsi. E li boure avèk talan. E kounya la se ki mesaj w ap kite pou moun ki òganize konpetisyon sa a? M ap di mèsi ak tout moun. Se yon bèl inisyativ. Wi. M ap di yon gran mèsi, se yon bèl bagay n ap fè. Ok, deja. Bon travay, ou swete nou bon travay. Wi. Ebyen, deja nou swete w bòn preparasyon, dakò? Wi. Mèsi anpil. Ok, ok, mèsi DJ pa nou. E Dave, nou panse ke nou pral resevwa twazyèm atis wi la. Twazyèm atis nou, sou plato nou. E li trè bèl. E demwazèl, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w la. Ou se twazyèm atis e ki sou plato avèk nou. Kòman ou ye? Kòman ou rele? Bonswa Poze, kòman w ye? Non pa m se Sanon Junaïka. Sanon Junaïka. Ok. Ou se yonn nan patisipan Union Stars la pou ane sa a. Wi. Ok, se ki kisa ki ankouraje w vin nan konkou sa a? Bon, m pase nan plizyè konkou deja, m asiste, dèfwa m anvi jwe men m konn enskri men m pa konn rive jwe. Ou pa konn gen chans patisipe? Non. Men pou ane sa, ou trè motive pou patisipe nan premyè edisyon Union Stars la? Byen si. Ok, rèv ou nan konpetisyon sa a, se kisa? Pou m chanpyon. Pou chanpyon, e tout moun ki vin la, e pa de chanpyon, tout moun nou gen la se chanpyon. Chanpyon, wi. E m kapab di, chanpyon an, piske w se yon chanpyòn, tout moun ap tande w la. Èske ou pa gen yon ti vokal espesyalman ou prepare pou moun yo? Wi. Ba moun yo ti vokal la. Yon ti bagay. Ou konprann? Se ou m t ap tann, pou mwen di tout sa ki nan panse m. Pa fè kòmsi w pa wè. M ap benyen nan chagren lanmou nan men nou fè sanblan nou byen devan moun nou pa goumen men w pa janm panse sou tout pwomès ou yo men kijan w pral fè sa. Waw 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 nou pa bezwen tout sa non papa nou pa bezwen tout sa non sèm. N ap tolere w n ap tolere w. Ok kounya la e se ki mesaj w ap kite pou staff ki òganize konkou sa? M ap di nou mèsi anpil e m ap swete nou bon kouraj, bon travay. Kòmanse kontinye fè travay yo posib. Ok mèsi, yon ti bizou pou fanatik ou yo. Ah wè, mèsi anpil e mèsi anpil Sanon. N ap kwaze nan wikenn k ap vini, dakò? Dakò, mèsi. Alright. Ok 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 e Dave nou pral resevwa katriyèm atis sou plato a la m wè e sèl fi sèlman hein. Gason yo gason yo fè grèv jodi a. Kite n raple avèk oditè yo donk samdi dènyè nou te resevwa sa se moun ki pat jwenn chans prezan samdi dènyè. Ok ki la avèk nou aprè midi an. Ok nou gen yon joli demwazèl avèk nou e li pral di nou kòman l rele e se Kisa ki pèmèt li pase nan studio an etan ke nou konnen li se yon patisipan nan Union Stars premyè edisyon pou ane sa a. E bèl demwazèl, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w. Kòman w rele? Mwen rele Sweet Maroumi. Se yon reyèl plezi. Pale nan mikwo a cheri. Sa va se bon mikwo a. Mwen rele Sweet Maroumi, se yon reyèl plezi pou m te patisipe. Pou patisipe nan. Patisipe. Ok, nan. Stars la, se yon bèl bagay tou. K ap fèt pou moun ki gen talan, k ap devlope talan, e sitou pou peyi a tou. Ok, trè byen. Antouka, se kisa ki pèmèt ou patisipe nan konkou sa pou ane sa? Li pèmèt mwen pou m. dekouvri talan m, pou m montre moun yo kisa ke m ye. Ok. Piske w konnen chak moun ki vini la, yo gen yon vizyon, yo gen yon rèv, se ki rèv ou nan konpetisyon sa a? Donk, m pa ka di m pral tankou chanpyon, paske m wè tout moun ap goumen pou bagay la. M kapab dènye tou. Ok. Ou kapab dènye. Men w vin la pou dènye oubyen pou premye oubyen dezyèm, twazyèm? Sa pral depan. Èske nou mèt rele w madam dènye a oubyen? Alò, ou pa ka vin nan konkou li ase klè, li jis e donk, m dakò avè l, wi, m dakò avè l, men pa kont. Selon de travay li, a vrè di. Selon travay li, ok. E, ok, pa gen pwoblèm. E m panse ke gen anpil moun k ap tande w la a, e m panse w te prepare yon ti vokal pou yo jodi a. Ba moun yon ti vokal pou moutre kiyès ki nan goumi an. M pa t sa pou m te ba l. Afeksyon m ak lanmou tout se pa l. E tout moun ap di m li s on vagabond sal. E sa l di m, sa m wè, sa l fè, sa l te kòmanse moutre m pa ke ta. Ayayay, gen koze, gen koze, gen koze, gen koze. Non, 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 non. Antouka, bagay yo malè la, bagay yo malè la. E kounya la, se ki mesaj ankourajman w ap kite pou moun ki òganize konkou sa? Donk, m ap di yo bon kouraj, toujou kòmanse fè sa, malgre peyi a pa tèlman, yo pa ba nou lè pou n ta fè lòt bagay yo, men m renmen jès n ap fè a tou. Ok, trè byen. Ebyen, fè yon bizou pou fanatik ou yo non. Ok, n ap kwaze nan wikenn k ap vini. Sa se yon ti bizou sèk li ye. Yon ti bizou sa fèb. Antouka, pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm jiskaprezan nou sou plato Radio Union FM. Ou menm k ap swiv nou an dirèk, deja nou ba ou love lan. E moun k ap tande nou la a, anpil respè pou nou tout. E se atis ki pa t gen chans e nan show ki te pase nan wikenn lan ke n ap gen pou nou resevwa aprè midi. Trè byen. Nou pral resevwa yon lòt bèl demwazèl. Yon joli, yon joli demwazèl. M panse ke se senkyèm atis ke nou pral resevwa la a. E se yon bèl talan. Se yon bèl talan, li patisipe nan plizyè konkou deja. Men li vini nan ane sa a, li vin pran chans li e nan premyè edisyon Union Stars. E bonswa Frantz Fleurancin, e se yon plezi pou nou gen w sou plato a. Kòman nou ye? Bonswa Schneider, bonswa Ti Poze, bonswa DJ Jordany, m kontan avèk nou aswè an. Ah wi aswè a, ou byen di. Kit ou di maten, ou di aswè a, pa gen pwoblèm. Alò wi. Wi m kontan avèk nou aswè an. Se yon bèl aktivite, so m patisipe kanmenm. Ou patisipe. Antouka, Fleurancin, m panse ke ou se yon talan, e m panse ke chak moun ki vin la gen yon rèv. Se ki rèv ou nan konpetisyon sa a? So, m pa ka di m chanpyòn, m pa ka di m ap, ok. So, m la konsa konsa. Ou la konsa. Si. Alò w ap balanse. Si, tande non. Non, m pa balanse. Talè, talè. Si gwo lo a rive, n ap pran l. N ap pran l. Ok, si gwo lo a rive, n ap pran l. Men si mwayèn nan rive, n ap pran l. Ok. E si lòt la rive, n ap pran l. Vwala. E si dènye a rive, sa n ap fè? Non, dènye a pa ka rive. Nou la èvè jan, èvè jan. Èvè jan. Antouka, nou konnen ou se yon talan ki chaje e nan line up ou gen konn patisipe nan konkou deja, gen anpil talan. Fè oditè oditris yo e viv yon ti kras vokal de atis lan. Ok. Tout lekòl la fin keyi, mayi fin seche sou glasi. Manchèt ak kouto digo, rale resi pran yon repo, sa pa vle di afè li bon. Aprè rekòt se mo sezon. Non, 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 li menm sonje avèk ansyen yo. Ok, Fleurancin, kounye a la kite yon mesaj dankourajman pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars lan. So, se yon bèl emisyon e se yon bèl aktivite. M swete pou n kontinye toujou fè aktivite a. Ok. E yon bizou pou fanatik ou yo. Ban nou, ban nou, ban nou. Non, non, non. Wè, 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 men sa bizou, men se Babay, se bizou. Les deux à la fois. Antouka, pa gen pwoblèm, deja nou swete w bòn chans. Merci. Dakò. Antouka, e nou panse ke nou pral resevwa sizyèm e dènye atis sou plato a, Dave. E fòk mwen di konkou sa gen anpil zuzu, hein. Non, m sezi, wi, m sezi. Anpil moun ki zuzu nan konkou sa, hein. Donk la, se kòmsi yon nèg ou ka sot deyò a avèk pousyè nan zye w, vin lave zye w. Ou vin lave zye w, exactly. Antouka, nou genyen dènye patisipan e nou pral resevwa la, li pral di nou non. Bèl demwazèl, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato a. Ou se dènye atis ke n ap resevwa la. Kòman nou ye? Bonsoir tout moun, m espere nou anfòm. Bon, yon ti apwòch de mikwo a, silvouplè. Ok. M espere ke nou anfòm. Brèf, se yon rere. Wi, wi, ou mèt di sa w ap di a. Se yon reyèl plezi pou mwen pou m patisipe nan premyè edisyon Union Stars. Union Stars. Pou ane sa. Ok, trè byen. Kòman w rele? Non pa m se Dareus Yuzmenda. Dareus Yuzmenda. Ya. Trè byen. Antouka, Dareus, nou deja asiste a 5 atis deja ki pase sou plato an la. Tout moun ki vini la, rèv yo se chanpyon. Se ki rèv ou nan konpetisyon sa a? Brèf, m pa di m la pou chanpyon, sa k vini an m ap pran l. Dènye a vini w ap pran l? Non, dènye a pa ladan l. Non, ou di sa k vini w ap pran l. Ya, sa k vini an m ap pran l paske. Antre lè 3. Se talan n ap devlope. Men si gwo lo a vini, sa n ap fè avè l? N ap pran l? N ap pran l. N ap chaje l al lakay nou. Si ti lo a vini, n ap pran l? Ti lo. Wi, paske gen gwo prim, gen mwayèn, epi gen piti. Premye a se 10 000 dola, dezyèm nan se 5 000 dola, twazyèm nan se 3 000 dola. Si nou pa ka pran gwo a, sa n ap fè? N ap pran dezyèm nan. N ap pran dezyèm nan si n pa ka pran dezyèm nan. N ap pran twazyèm nan. E si n pa ka pran twazyèm nan? Bon, nou la pou lari a. N ap pran l. Yolani, pwoblèm, pwoblèm. Antouka, m panse ke gen anpil moun k ap tande w la, gen anpil moun k ap swiv ou la sou rezo a. E kounye a la, e li rete a ou menm kounye a la pou bay moun yo, fè moun yo tande yon ti vokal de atis la. Ok. Kite m di w, se premye fwa m santi m konsa nan vi m. Oh, mèsi pou atansyon ak afeksyon w ban m anvi. Oh, rete la, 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 pa janmen fè yon pa, rete la. Mwen m p ap fon pa kote m ye a la, ou mèt kanpe la papa. Nou la, nou la, nou la, radyo a p ap fon pa. Nou p ap fon pa la papa, m chita chita m alèz konsa m pral fon pa. Ok, tande non, kounye a la se ki mesaj ke w ap kite pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars lan pou ane sa a? Brèf, m ap di nou konsa, m swete nou fè tout bagay avèk prensip, jan nou kòmanse l la. Ok. E konkou ap rive pi lwen toujou. Mwen m s on gran plezi pou m avèk nou. E m ta renmen kòmsi pami moun k ap kalifye yo pou m fè pati ladan yo. Trè byen. Kounye a la kite yon bizou pou fanatik ou yo. M konnen m gen anpil fanatik. Ebyen m pa konnen. Yon bizou spesyal pou yo. On gran bizou pou nou e fanatik Youz. Fanatik Youz yo m ap fè l anvan m ale. Mezanmi. Antouka, mèsi anpil deja nou swete w bòn preparasyon. Dakò. Dakò. Bon, deja ke moun yo kapab konstate se pa ti afè. Se pa ti afè. Zanmi m, se nou menm ki Mwen menm si nou pran l pou blag mwen m pran l pou tout bon. Paske se yon konkou k ap fèt la, yon konkou pou dekouvri talan. E tout moun ke nou resevwa la yo, yo tout chaje avèk talan. Boure ak talan. Donk, e, Antouka. Nou kapab di yo te nan lari an, e se nou k pou chèche yo. E Gwo mòn chaje talan, demen si Dye ve se yo k ka yon Gwo mòn chaje talan, yon Medjine tout sa yo. Sèlman Gwo mòn bezwen yon kote pou kreye dè aktivite pou jèn yo. Pou egzèse talan ke yo genyen an. Vwala, vwala. Donk, Gwo mòn chaje talan. Erezman, m panse ke staff Union Multi Service lan pa t ap dòmi, à vrai dire. Donk, la, m panse ke se pa fòseman n ap fè yon bagay pou fè wè, men plito ke nou gen yon objektif. Ou fè yon konkou. Egzakteman. Nou p ap fè yon biznis, n ap fè yon konkou pou Gwo mòn. E egalman pou peyi a. Alò, nou kapab di, e menm, nou gen menm atis yo kapab di yo ban nou kredibilite sa, e nou pa pran yon goud pou enskripsyon. E m panse ke travay ke yo wè ki gentan fèt e aranjman ki gentan fèt, donk. Zanmi m, mwen m abitye fè konkou, se sa ke m fè e m se premye moun ki vin a aktivite sa nan vil la. Fè jan de konkou sa yo ke n ap viv sou radyo, radyo yo antre, yo aksepte l, yo wè se bèl inisyativ. K ap itil Gwo Mòn, k ap itil peyi a, nou kenbe l. M pral di yon bagay ki fò la. Konkou sa yo, menm lè w wè nou pa pran enskripsyon, se yonn nan konkou k ap koute anpil kòb. Non, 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 m panse ke. M pa prale pou pri yo non. Non, gen ti travay teknik. Bon, bon, Jordany, bon. Jordan kapab sa e Jordan k ap viv yo. Paske pa gen anyen k ap fèt gratis la. Non, se yon bagay ki pwòp e n ap fè, n ap fè yon bagay pwòp e atis yo kapab di nou sa, di sa, paske rive yo rive, sa yo gentan resevwa, Lè moun nan vin la, l jwenn yon feyè ki gen prensip, ansanm de prensip. Moun nan jwenn badge. Li jwenn badge li nan konkou a la. E moun nan, li pral live, tout moun pral gade l. Ou panse l ap ret lakay? Se pa ti stage nou genyen. Nou panse ti moun nan wè yon stage, yon bèl stage, li wè kote l pral chita. Ou panse timoun sa ap ret lakay? Sou, bon, kite m big up, kite m big up e PDG Widner Gédéon, donk, nèg orijinal e santi bon. Bon, jiska prezan, misye fè anpil efò, etanke jèn, pa sèlman aktivite sa l fè, li te fè yon premye aktivite nan nasyonal la, ki se yon konkou Nwèl ke li te fè lè sa a, se te yon bèl aktivite. Men li repanse pou ba moun yo, refè moun yo viv aktivite sa, menm lè li pa sou menm fòm nan. Pou dekouvri talan, m panse ke se yon jèn ki gen anpil kouraj. Wedner Gédéon, tchenbe rèd pa moli zanmi m, e travay la nou konnen li pa fasil, men m panse avèk volonte, avèk detèminasyon, n ap ka avanse. Wi, donk nou p ap tann se lè sa k bon yo pa la pou n ap di yo te bon, men kite n valorize yo de pandan ke yo anvi an. Se pandan moun nan la menm. Egzakteman. Pa tann se lè Jordany mouri w ap di, ah, Jordany te bon wi. Vwala. Jordany, non, ou pa ka fè l konsa. Chak aprè midi li okipe bouk la. Mò a p ap pran l lanmò. Ou wè mò a, mò a p ap pran l lanmò, frè m. Donk li gon son la ki okipe bouk la chak aprè midi. Mò a tande w, li p ap pran l lanmò. Li p ap pran l lanmò. Donk menm jan Poze tou, e le messie du micro, donk nou fòk nou valorize yo pandan yo la. Mwen, si yon moun konprann se lè m mouri ou pral valorize m, m p ap pran l nan men w frè m. M p ap pran l. E m ap konnen. Sitou moun Gwo Mòn, moun Gwo Mòn, e fò nou retire movèz abitid sa lakay nou, paske m panse ke di yon moun e sa ke ou resanti an oubyen e ou valorize l pa vle di ou achte figi moun nan pou sa. Non. Èske w konprann? Donk moun nan pa pral panse ke li pi wo pou pase w pou sa tou non. Paske moun nan konnen se yon travay ke l ap fè, li la pou itil e kominote a e n ap travay pou kominote a. E ou wè travay ke n ap fè yo la mesye li pa gen pri. Non, non. Li pa gen pri. Radyo sa a, travay ke l ap fè a. Ni radyo Vwadgomò, ni radyo Fransik, radyo sa yo pa gen pri. Nou kapab di tout radyo ki sitiye. Pran inisyativ sa a, yo pa gen pri. E mesaj ke m ap lanse la kounye a, paske m pral lese estidyo a, konpetisyon ap demare le 7, samdi si Bondye vle, nan lè konsa la, espas la n ap deja wè, se pil bagay, pil son. Non, n ap frape an granmoun. Ok, depi 3 zè n ap lage, n ap lage depi 3 zè. N ap mande a paran yo tou pa ezite akonpanye timoun yo pou vini nan konpetisyon an. Poze e san. E se yon konpetisyon k ap fèt avèk 19 moun. Nou gen 19 moun. Wi, E m panse ke jiskaprezan nou gen 19 moun. Si nou gen 19 moun, n ap fè l an 2 gwoup. Se gwoup A, gwoup B, nou deja fè repatisyon yo. Tout moun yo gentan konnen nan ki gwoup yo ye. E se pa yon bagay nou pran moun nou mete, se tiraj ke nou fè. Nou fè tout bagay avèk disiplin. Devan tout patisipan yo, se yo ki mande fason pou nou fè l. Nou fè tout bagay avèk disiplin isi a la. Kounye a n ap tann patisipan yo bonè, n ap tann asistans lan bonè. Epi nou menm staff la, n ap fè meyè de nou menm pou nou fè tout aranjman yo bonè, pou nou kòmanse bonè, pou nou kapab fini bonè. Bon, nou kapab di e. M lèse wi, non pa m se Jonas Fenelis Sipoze Original ki fè pati staff lan pou premyè edisyon an. Nou panse ke n ap kontinye travay pou le byen de la commune. Mèsi. Wè, e toutafè, kite m di paran yo Jonas, e se e akonpanye timoun yo epi bouste timoun yo tou. Donk, paske tout sa ke w ap fè jodi, ou pa met prensip ladan l, m panse li ka sèvi w demen kòm yon vin, m kapab di, vin parèt kòm lèd oubyen m kapab di vin parèt lèd pou ou an swa. Donk se met prensip nan lavi nou epi n ap wè sa demen si Dye ve. Non pa m se te Mister Dave e s'il le faut ka gen yon kontinite avè m sou ond radyo sa epi babay tout moun.